Bonjou, bonswa a chak nouvo abòne m yo. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Si w ap gade l maten, bonjou. Si w ap gade l aprèmidi, bonswa. Videyo m pote pou nou jodi a, m vin pale nou de epis prepare. Kòman epis prepare, ou menm ki pa manje magi, ki gen pwoblèm estoma, m pote yon videyo pou jodi a, m vin pale nou de epis prepare. Kòman w kapab prepare epis sa? Pou w prepare epis sa, w ap bezwen pwawo, w ap bezwen lay, w ap bezwen safran, w ap bezwen jenjanm, w ap bezwen seleri, w ap bezwen pèsi, w ap bezwen zonyon, w ap bezwen piman dous, w ap bezwen piman pike, w ap bezwen navè, w ap bezwen lwil. Se tout engredyan sa yo mwen di w la w ap bezwen pou fè yon epis prepare. Sitou ou menm ki pa manje magi. Avèk epis prepare sa a, ou pa bezwen magi. Pou prepare yon vyann, se koupe dwèt. Ok, pou prepare yon vyann, depi w fin prepare epis sa a, ou pa bezwen magi pou mete nan vyann nan pou vyann nan efikas, pou l gou. Medam yo ki renmen mete anpil magi nan manje a, toutan nou pa mete anpil magi nan manje a, nou di manje a p ap gou. Avèk epis sa a, jan m montre nou pou nou prepare l, epis sa a ap rann nou kenbe mesye yo pou yo pa al manje nan men lòt fi. Ok? Mwen te lave pwawo m deja, lòske m fin lave pwawo m, mwen lave l, mwen rache l. Nou kapab wè sa se pwawo a. Mwen fin lave l, mwen rache l. Sa se jenjanm, sa se safran, sa se navè. Mwen lave yo, mwen graje yo. Paske konn jenjanm nan gen fil ladan l, mwen jis lave l, mwen graje l pou l pa kole nan blenndè a. Nou kapab wè 3 engredyan sa se jenjanm, safran, navè. Ok, men manman penba. Sa gen seleri, mwen lave seleri, mwen lave safran, mwen lave pèsi m, mwen graje, mwen rache yo. Nou kapab wè, e rache m rache yo la. Ok? Mwen gen zonyon, mwen rache zonyon an. Sa se lay la. Ok. Sa se lay mwen. La. Mwen rache l. Mwen gen piman dous. Mwen rache l, mwen lave l, piman pike. Mwen rache yo, mwen lave yo. Ok. Mwen mande nou pou nou abòne avèk chanèl la. Ou menm ki potko abòne, abòne. Ou menm ki te abòne deja, pase vizite chanèl la, kite yon like pou mwen. N ap bezwen lwil tou pou nou mete nan epis la. Kòman n ap fè l? Mwen te di nou mwen te gen pwawo, mwen te gen lay, mwen te gen pèsi, mwen te gen seleri, mwen te gen zonyon, mwen te gen piman dous, piman pike. Mwen lave tout, mwen rache tout, mete yo nan veso sa. Sa se jenjanm, sa se safran, sa se navè, mwen lave yo, mwen graje yo, mwen mete yo nan veso sa. Ok, sa se pwawo. Mwen fin lave pwawo m, mwen rache l, mwen mete l nan veso sa. Kounye a m pral pase nan faz pwatik la pou nou. Mwen pral blende. Mwen pral blende pou nou kounye a, mes amours. Se nan faz pwatik la m pral pase. Ok, nou pral wè kote m pral blende pou nou. Pran yon ti pasyans pou mwen. M ap vini avèk blende a pou m blende pou nou. Abòne m yo, pa ezite pataje videyo sa pou mwen avèk fanmi nou, zanmi nou, pou yo kapab wè kòman mwen prepare yon epis natirèl. Ou menm ki te konn ap touye tèt ou nan manje magi, epis sa trè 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 efikas, ou kapab itilize l pito ke magi. Prepare vyann ou avèk epis sa, w ap wè se koupe dwèt mèdam, mèdam mesye m yo, koupe dwèt. Mari nou p ap bezwen manje nan men lòt fi. Lè yo fè ti pachat deyò, y ap di se manje lakay madanm mwen, se li menm pou m vin manje. Paske lòske ou prepare ti epis sa, l ap bon anpil. Ok mes amours. Ok, talè nou pral wè, m pral vini avèk blender m. M pral blende pou nou. Nan yon ti moman, epis nou fini.